Bonjou, bonswa tout moun. Hello, non pa m se Giovanni. Non pa m se Mimi. E nou se Giovanni the Twin. Nou kontan entwodui nou a paj nou Giovanni the Twin ki pral pale de cheve natirèl, kòman pou nou santi nou bèl nan po nou, nan tout kò nou, pou nou kapab apresye valè nou antanke fanm nwa, tèt grenn, cheve grenn, avèk cheve boukle. Li la pou nou montre nou kijan pou nou fè cheve nou pouse, kijan pou nou fè nou bèl an jeneral. So nou kontan anonse nou ke mwen menm ansanm avèk ti sè m nan, nou pral fè anpil videyo pou nou chak dimanch. N ap kòmanse avè l chak dimanch pou nou. Chak dimanch n ap poste yon videyo pou nou, pou nou kapab gade kisa nou kapab enpwouve lakay nou. So, kisa n ap kòmanse fè? Rezon ki fè nou deside fè videyo sa yo, se paske nou konnen ke gen anpil moun ki ap goumen pou gen bèl cheve oubyen ki pa renmen jan cheve yo ye. Menm si nou menm nou kwè ke ou sipoze renmen cheve w jan cheve w ye a. Nou te vle fè l pou moun ka gen plis konfyans nan tèt yo, avèk cheve grenn, swa, pe enpòt sa yo ta genyen an. M panse ke gen anpil nan nou ki viv sa lè nou al lekòl oubyen nou gen zanmi nou ki gen yon cheve ke nou menm nou ta renmen genyen e ki ap vante kòmsi, oh, cheve m te toujou long, cheve m te toujou konsa, ou konprann? Nou tout viv sa, mwen viv li tou, m si ke sè m nan viv li tou. Donk, nou te vle kòmsi montre nou kijan pou nou kòmsi fè avèk cheve nou, kijan pou nou fyè de tèt nou avèk jan cheve nou ye an. Nou pa bezwen di, oh, m ta anvi gen cheve sa, m ta anvi gen cheve sa, men non, e jis kòm pou nou fè yon jan pou cheve pa nou kounye a la, pou li jan nou vle l ye an, oubyen pou nou fè l pi bon toujou, paske cheve nou genyen an li bon. Li jis mande travay avèk pasyans pou nou byen, avèk motivasyon, epi lanmou tou pou nou byen pran swen yo. Se poutèt sa nou fè paj la. Yes. So, mwen menm mwen kòmanse avèk swen cheve natirèl avan ti sè m nan. Se sa fè n ap wè cheve m pi long pase cheve l kounya. Men nou pral wè cheve l vin pi long toujou paske cheve l gentan kòmanse pouse deja e li kòmanse fè swen cheve natirèl fen ane pase. Yeah, oktòb. Yeah. Li kòmanse fè l an oktòb e nou gentan wè anpil pwogrè cheve l fè. Donk cheve nwa ka pouse. Se yon pwoblèm mantalite nou vle retire lakay nou, ke cheve nou pa ka pouse paske gen swen pou sa, gen pwodui pou sa, gen zouti pou sa, gen motivasyon pou sa. So, motivasyon nou se montre nou kijan nou kapab renmen cheve nou natirèl paske nou gen anpil pwogrè nou fè nan sa. Mwen koupe cheve m an janvye 2018 epi men cheve m kounya. Bon, m ka gen yon rad nwa sou mwen, nou pap ka wè mwen. But yes, cheve m pouse anpil e anpil moun di m sa. Nan 2 zan, nan espas 2 zan, cheve m pouse anpil. Pi long ke cheve m te ye avan m mete pèmanant. Cheve m te yon ti jan pi long pase cheve ti sè m nan jan l ye a, epi gade cheve m kounya. Cheve m gen anpil longè pou l pran toujou, e m vle nou ansanm avèk nou nan jounen sa a, nan jounen sa a ke nou ap antreprann pou nou fè cheve natirèl pouse. Donk, videyo nou yo, nou p ap sèlman montre nou kòman pou nou pran swen cheve nou, pou cheve nou ka bèl. Men n ap montre nou kòman pou nou kite cheve nou repoze, pou li ka pi bèl, pi, konprann, pi an sante. Kisa n ap fè tou? N ap fè yon jan pou nou montre nou kòman pou nou fè protective style, pou ou konn kijan pou fè cheve an, pou fè, pou kite l nan tèt ou pandan konbyen tan, konbyen jou, konbyen tan pou w lave cheve w, ki swen pou pran, ki swen pou ba li avan ou mete alonj, avan ou mete grèf, avan ou mete perik, ki swen pou ba li aprè. Yeah, epi n ap tou antre nan manje pou manje tou, paske manje ou manje li gen anpil, anpil enpak sou cheve w. Oh wi, fè m konfyans, nou gen anpil resèt. Gen anpil moun ki ap mete bèl ti ze, ti zaboka, ti fig nan cheve yo, mango nan cheve yo, men yo p ap manje manje sa yo. Plis mete yo nan cheve yo ke yo manje l. Men n ap montre nou tou ke fwi, legim, manje nou, li bon tou pou cheve nou, pou swen cheve nou. Menm jan li bon pou po nou tou. Nou ap kòmanse a cheve, men nou p ap rete a cheve. Yeah, se tout bagay ki pou fè nou bèl de anndan a deyò. A deyò. N ap pase pran po, n ap pase pran figi, swen figi, men nou te vle kòmanse avèk cheve. Nou p ap rete nan, kòmsi nan yon sèl domèn, non. N ap pase pran cheve, n ap pase pran po, n ap pase pran figi, n ap pase pran ijyèn kòporèl. Nou konprann? Egzakteman. Se sa nou gen pou n fè sou chèn nan. Nou swete w ap rete ansanm avèk nou. Nou vrèman kontan. Ou pa ta fè yon ide jan nou kontan ansanm avè w pou nou montre w pou w fè kò w bèl, pou w apresye w nan valè w, pou w sispann gade lòt moun ki gen cheve boukle, pou ou vle cheve w boukle tou. Non! Cheve w ka grenn tou li bèl. Cheve w ka grenn li bèl. Cheve l pi grenn ke cheve m. Yes, cheve m pi grenn pase cheve l. Dèfwa m te konn ap di w m vle cheve m fen menm jan avèk cheve l. Ou konprann epi. Epi gade, gen moun ki konsa, nou ou vle pa l moun nan, moun nan prefere pa w la. Pa egzanp, cheve li di, pi di ke pa m, right? Li fè afro pi byen ke mwen. Pandan ke pa m nan pi soup, men m t ap toujou vle pou cheve m te di menm jan a pa l la. Wi, men cheve l boukle pi byen pase m lè l mete yon pwodui ladan l pou l boukle cheve a. So nou chak gen fason pa nou, nou chak gen cheve pa nou, fò nou apresye nou nan valè pa nou. Nou chak inik. Ok? Tout kantite cheve bèl, tout tip cheve bèl. Nou swete w ap rete ansanm avèk nou. Nou renmen lè moun entèrak ansanm avè nou. Lè moun kòmante, kritik pa ba nou pwoblèm. Nou ka bay kritik, men fè li avèk respè. Nou ka bay kritik ki ka ede nou amelyore. Kritik, yo rele sa kritik pozitif. Ki ka ede nou amelyore sa n ap fè, videyo n ap fè. Donk si nou gen sijesyon, si nou gen kritik, yon kòmantè, si nou gen yon bagay nou renmen, ki ka toujou fè nou, ki ka toujou ba nou konfyans pou nou kontinye, nou mèt bay li. Si nou gen yon kritik negatif oubyen pozitif, bay li, yon bagay nou vle nou chanje, bay li, n ap pran l avèk anpil plezi. Avèk anpil kè kontan. E si nou gen ide, nou gen bagay, nou gen pwoblèm tou nou menm, nou deja gentan konnen nou gen pwoblèm, pa egzanp avèk kap nan cheve, bò tèt k ap rache, nou ka ekri l nan kòmantè yo, fè nou konn sa, paske n ap ede nou fè cheve bò tèt nou yo pouse tou. Bye! N ap wè nou dimanch.